k ap fè bagay. N ap tann gwo nèg. Oh, yo te di ou di gen bagay la. M pa kwè non. Di pa gen, e gwo nèg n ap tann. Gwo nèg gen tout remèd pou Gwo nèg, wi, gwo nèg gen remèd yo. Gwo nèg gen tout remèd. E bòkò l ye. Nèg sa yo te bòkò Ayiti, yo te bòkò Ayiti, kou yo vin Brezil, yo pastè. Ann tann gwo nèg. Li ka vin isit, li gen remèd, wi. Ann tann gwo nèg. Gwo nèg toujou gen remèd. Ya, misye ka gen remèd, wi. Ouvri Bib lan, epi w ap jwenn yon ti plim andan l. W ap bouri, w ap lage 2 ti grenn sèl, e pa 3, e pa 5 non, 2 ti grenn sèl epi w sove. Ou pap gen kowona. Zanmi ou mèt mache anbrase tout moun ki gen nan lemond, kowona pa ka rive sou ou. Sa fò te fè, ou te fè banm lamen an. Ah, monchè. Men, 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 yon ti grenn ap vini gwo nèg. Mesye, sa fèk soti wi. Eben, l fèk soti. M pa kwè sa nan zòn nan ditou non. Sa son depòte Ayiti li ye, pa enkyete w, depòte Ayiti li ye. Mesye, yo. Eben, al dispò non. La m ap ba nou lanmen, mesye. Eben, pa gen pwoblèm. Non, monchè, kenbe ba ou. Pa gen pwoblèm. Sa genlè fèk soti. Ou ka wè kowona k degize. Ka wè kowona k degize. Ah, ki bagay kowona sa mesye? Nèg ti plim nan kouri, nèg ti plim nan kouri, m pa kouri.